Bon, ti videyo sa m ap fè l jodi an la nan Koray, se yon videyo resan. Nou lan dat 19 mas, m ap montre nou kòman y ap rekòlte diri nan zòn nan Kanpèch. Nan Kanpèch se yon lokalite nan twazyèm seksyon. Donk semèn sa a la, vrèman m ap mete plizyè videyo pou m montre nou pakèt bèl bagay, pakèt potansyalite ki genyen nan Grandans lan. An patikilye nan Koray, mwen konnen anpil moun Koray, kit ou soti nan premye seksyon, nan dezyèm seksyon, nan twazyèm seksyon, oubyen ou soti nan vil la, n ap kontan gade videyo sa. La a se degrennen, egzèsis sa se kòmsi se degrennen y ap degrennen diri a nan pye an. Yo koupe diri an, alò sa yo se jaden yo. Lè jaden yo pare, yo fin mi, yo koupe. Mwen menm gen yon kote m te ale, mwen wè se grap la yo keyi, men yo kite pye a nan tè a. Men bò isi an, se ke yo koupe pye a. Yo koupe pye a, men abriko, abriko se grap la yo, se grap pa grap yo. A, kòm lè moun yo avèk yon kiyè. Grap pa grap. A, fondikak. Men bò isi an la m ap gade, se ke yo koupe pye a, epi yo pran l pa pake, yo vin bat li jan nou wè mesye sa ap bat li a. Donk sa yo, se grenn diri. Sa yo se grenn diri men ki nan po. Se grenn diri ki nan po lè yo fin bat li. M pral montre nou mesye a k ap keyi li lòt bò a. Donk, jan m di nou an, nan Kanpèch, se yon pakèt potansyalite ki genyen. Nou wè diri yo. Pa kenbe videyo sa pou kont ou, ou menm k ap gade l, pataje l pou lòt moun kapab wè. Anfòm, paske tout sa y ap montre de peyi an pa ka se bagay mal sèlman, pandan ke nan peyi an gen anpil bèl bagay. Donk, n a konprann si moun yo te gen ankadreman la, si leta te, enben w ale menn. Monchè, se yon plezi. Mèsi pou tout enfòmasyon ou ban nou yo. Donk, mwen menm, jan m te di w lan travay mwen an, e kisa l ye? Depi se yon kote bagay la bon, nou menm nou pase la, nou vin chèche enfòmasyon. Anfòm, anfòm. La, mesye sa li menm se ede l t ap ede yon lòt zanmi l. Zanmi l lan ki ap koupe diri li menm. Li menm li t ap ede l degrennen. Ou pa fè jaden tou ti piti? Ou pa fè jaden. Agwonòm sa yo menm se dèyè biwo yo rete. M pale nou, m di nou mete men nou nan tè, nou pa vle. Agwonòm gen sa pou defo vre. Agwonòm Areno gen sa pou defo. Gade yon agwonòm. Agwonòm Areno pa ka rete. Si m te rete dèyè biwo, m pa t ap la jodi a monchè. Bon, se Koray nou ye la. Gen moun se pou premye fwa y ap gen chans wè videyo yon plantasyon diri. Mwen menm se sèmante m sèmante, depi se kote gen bagay pozitif k ap fèt nan Grandans lan, nan tout komin yo. E dayè m deja montre n anpil bagay de Koray, anpil bèl kote ki gen Koray. Ebyen jodi an, mwen vin montre nou yon pati nan potansyalite agrikòl ke Koray li menm li genyen. Egzèsis la, egzèsis sa mesye a ap fè la se koupe, l ap koupe pye diri yo. Wè. Lè m ap gade nan lòt peyi, se ke yo gen yon machin ki just pase la, ki a la segond, k ap pran nenpòt 20, 30, 40, 40 ti bit. M ka rele yo konsa, bòs mwen, bit. Men bò isi an, mesye yo pa gen gwo materyèl sofistike yo. Yo pa gen gwo materyèl sofistike yo. Pou rezon sa, se a la men yo koupe diri an. Mesye, sa w ap koupe diri a, kòman l rele? Ti Chinwa. Chinwa? Ok, avèk yon chinwa. Ok. Avèk kouto chinwa. Ok. Nou wè jan ti gason sa pote diri a la, li pral depoze l kote yo pral bat li a lòt bò a. M pral montre nou. Se poutèt sa m ap mande pou nou pataje. Pa gade san nou pa pataje. Mete kòmantè. Mete kòmantè. Ok, kounye a m pral montre nou. Oh, pye w sal menm. Kounye a m pral montre nou egzèsis, egzèsis bat diri a. Atrape li. Li depoze pou al depoze li. Pa voye pou voye l. E bon wòch. An tèt ou, e sak fè m te wè anpil grenn nan tèt mwen talè a. Depi ou pa souke l lè w voye l monte. Y ap rete nan tèt ou. Sa se pwosesis pou degrennen diri an. Jan m te di nou an, yo koupe pye a. Pye a li menm ki gen grap diri yo ladan l. E pi, yo pran pye yo pa pake, yo frape yo sou yon wòch, sou yon bwa, oubyen sou kawotchou sa jan n ap gade an, pou yo kapab degrennen yo. Sa yo se pye diri ke yo pa bezwen ankò, yo pral pote yo pou bèf kapab manje. Donk, m panse la nou ta... Epi, fòk mwen di nou se pa yon sèl. Bòs mwen, èske w gen yon ide de konbyen jaden ki ka gen la antou? Yeah, a bagay ki depase 100 jaden diri, wi. Yeah. Avan yè m te vini a yon dwòn, m te voye l anlè, m te pran tout sa yo nèt, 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 nèt. Donk, se pa yon sèl jaden diri ki la, non. Se yon pakèt. Se plis pase 100 jaden diri ki genyen nan tout plenn nan la. Genyen ki deja mi, genyen k apèn plante, genyen ki deja koupe, yo deja rekòlte, gen kote yo deja raboure la pou y al replante ankò. E gen yon bagay yon mesye te di m yè, li te di m konsa bò isi an nou pa gen de kou. Enhen. Tankou sezon. Tankou mwa pou nou plante diri a, pa gen sa? Non. Depi n fini? Se fin rekòlte epi remete men plante. Bon bagay. Nou gade potansyalite ki gen nan zòn. Kòmsi, pa gen kesyon de mwa fevriye, mwa mas, mwa jiyè, mwa davril pou yo plante diri. Se depi yo fin rekòlte, enben se reprepare teren an, epi pou replante ankò. Donk, se vrèman yon gwo koze. Ban m gade si m ka fè yon ti mache pi lwen pou m montre nou. E sa m pral eseye fè la. Ti mesye. Sa m gade la. Ok. Bon bagay. La m pral fè. Men, mazonbèl sa yo, èske yo donnen an reyalite? Ah, ok. M pral janbe sou pye bwa sa la. Ok. Tankou nou wè la, jaden sa, sa se yon jaden ki fenk fèt. Sa fenk fèt. Banm fon ti avanse la. Jaden sa fenk fèt li menm. Wè ti pye diri yo, tou piti. Gade ansanm avèk mwen. Nou wè? Men ti pye diri yo. La a, m panse nou wè ti pye diri yo klè, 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 klè. Monte. Kamera monte. N ap kontinye avanse. Sa se bèf moun yo gen nan zòn nan. Ann avanse, ann gade. Èske nou wè sa k ap pase la? Sa yo, jaden sa li menm, m pa konn konbyen mwa l genyen. Tout sa n ap gade la yo se jaden diri ki gen nan Koray. Kòman m ta fè rete, mwen di m ap fè pwomosyon pou Grandans, epi pou m pa ta vini la, pou m vin montre nou pakèt bèl bagay sa yo ki genyen bò isit la. Èske nou wè? Èske n ap gade ansanm avèk mwen? Adwat mwen se jaden, agoch mwen se jaden. Tout sa n ap gade la a, se jaden diri. M panse nou wè syèl la nan pati videyo sa a, nou wè mòn lan, e nou kapab imajine rès sa yo k anba a, se jaden diri nan Koray. Bravo moun Koray! Bat bravo pou moun Koray! Bat bravo pou moun nan Kanpèch k ap fè lagrikilti. Bat bravo pou moun nan Kanpèch k ap fè lagrikilti, k ap fè plantaj, k ap plante diri. Wè. Donk, se pa yon ti bagay piti non, guys. Pandan m ap fè videyo diri yo nan Koray, nan zòn ki nan Kanpèch, nan zòn ki rele nan Kanpèch lan, e moun yo fè m konnen ke m pa ka ap fè pwomosyon, ap di bèl bagay de jaden yo, san mwen pa salye e memwa Serge Picard, e li menm ki te, e kòmsi m te kapab di ki se yon pèsonalite inoubliyab nan istwa plantasyon diri a nan 18, 30 dènye lane sa yo. E moun yo fè m konnen ke plantasyon, kesyon diri sa, se yon eritaj ke Serge Picard mouri kite pou yo. E erezman, gen fanmi l yo, e pitit li yo ki kontinye ankouraje e kilti diri a nan zòn lan. Sa li vrèman enpòtan pou m te presize. Donk, m panse ke, jan m toujou di l, anpil pitit Grandans yo renmen lakay yo, yo kontinye ap envesti yo, yo pa dekouraje nan sa m te kapab rele e envestisman ki genyen, e envestisman ki dwe fèt nan Grandans yo. Donk, mwen kontinye ap vizite jaden diri moun yo. Vrèman la, e yo fè m konnen ke yè, e gras avèk efò e fanmi Picard, yo genyen yon moulen ki koumanse enstale nan zòn nan. Yo te gen yon premye moulen, te gen yon premye moulen nan zòn Lakonb, e koulye a, nan Kanpèch, gen pwòp moulen pa l. Donk, se pa yon ti bagay piti, se de bagay ki vrèman jigantèsk an tèm denvestisman, malgre moun yo pa gen gwo lajan nan men yo, moun yo pa gen gwo materyèl nan men yo, e gen anpil lòt kote ki ta kapab fè diri, daprè sa yo di m, ebyen, lefè ke, donk, e nan vwa mwen, ekip Dekouvri la Grandans lan ap salye e lafami Picard ki ap fè anpil efò. Alò sa yo se diri. Lafami Picard, donk, moun yo di m, ou pa ka fè videyo non. Ou pa ka pale byen non, san ou pa salye Serge Picard ki mouri, li menm ki te konn plante diri nan zòn lan. Moun yo di m, fanmi Picard, moun yo sot voye yon moulen pou nou la. Nou te gen pwoblèm moulen pou nou moulen diri a nan zòn nan. Se te Lakonb ki gon sèl moulen. Sètèn fwa se 2, 3 jou pou ale pou moulen. Se konsa wi moun yo ap pale ansanm avèk mwen. Kounye a m di bon, e fòk mwen salye e fanmi Pika e nan Kanpèch. Men se sa m toujou ap di, gen yon pakèt bann moun e ki te konn fè yon seri de travay, ebyen lè yo mouri, pitit yo pa kontinye avèk travay la. Men m panse ke nan fanmi Pika, Serge Picard, li menm ki ale, men pitit li yo deside kontinye ankouraje e travay la fèt nan Koray sa. M salye l nan non tout ekip Dekouvri la Grandans lan, nou mete chapo ba devan mesye sa a ki te rele Serge Picard, ke moun nan Kanpèch di m jodi a, yo p ap janm bliye toutotan yo gen posiblite pou yo travay sou pwopriyete sa. Antouka, mwen menm, nou konnen kèlkeswa kote bon bagay la ye, nou pa kondisyone pou n pale de li. Nou pale de li san kondisyon. E moun sa yo ki ap fè jaden la, fòk mwen presize, yo pa zanmi m. Se premye fwa m ap rankontre ansanm avèk yon ti, chak jou m vini m rankontre avèk yon ti gwoup. Donk, se paske y ap fè bon bagay e yo pa zanmi m, yo pa peye m. Nou konprann? Mwen soti Jeremi, mwen mete gaz nan motosiklèt mwen, avèk ekip mwen, nou mobilize resous nou yo pou nou vini. Donk, se pou nou ankouraje. Se konsa nou kapab bay patisipasyon nou nan bèl bagay k ap fèt nan peyi an, enben nou fè l. Donk, chapo ba. Chapo ba moun nan Kanpèch, kenbe la, pa lage. Mwen menm, m ap kontinye fè pwomosyon pou nou gratis sou Dekouvri la Grandans. Jan m toujou di l, Dekouvri la Grandans, se pa peye ou peye l pou l fè travay pou ou. Donk, e m panse nou merite sa. Ann kontinye gade kòman moun yo ap travay bò isi a, nan zòn sa k rele nan Kanpèch.